Oh. Prale? Taksi prale? Wi. Ki kote? W ap pran taksi? Kòmsi, ou ta pral avè m? Wi. Kote m prale a? Wi. Ah. Tou sèl la. Eh. Ah, mèsi, mèsi, yes. Sou montay yo, Jezi konn voye kòbo, li konn voye kòbo. Fè bò dwat mwen, fè bò dwat mwen, la, la, yeah, yes, yes. Oh, oh, kote m pral la? Chofè, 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 chofè. Ou pako rive? Way! Nou manke fè demi wout sou kote m prale a, wi. Kòman sa? Fò ta vire, fò ta vire. Oh! Wi, wi. Gade, M bliye kote w prale a? Way, non revelasyon m ye la, e. Ou konnen lè sèvitè Bondye. Kòman revelasyon an? Lè sèvitè Bondye l pale avè w tout lè. E pa sèl lè w ap dòmi fè revelasyon non. Je klè a. W ap gentan konnen frè m, sou moto a la, e pa ti revelasyon m pa pouse la non. Hey! M rive la, m rive, kanpe, kanpe monchè, kanpe, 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 kanpe. Rive mwen wè. Eh, ti kolòn. Eh, ou ban m pousyè, men, ou ban m pousyè. Ah, men la, e wout la, wi, e pa mwen. Ann ale, ann ale, ann ale. Konnen, lapli pa tonbe vre, e pa fòt ou non. Ale, ale, ale. Ale non. Peye m. Pran pi ou la. Sa w te di m? Kòman sa m te di w la? Pa taksi w pran? Ou di m si m prale. Ah, men wi, mwen taksi w prale, pa taksi w pran. Bon, se m panse Letènèl ki voye woulib la pou mwen la. Se Letènèl ki voye woulib la. Letènèl sa, misye ap di m la, mesye. Oh, oh. Talè baz. Sa w te di m? Kòman sa m te di w la? Lè w nan wout la, sa w di w ou pa mande m si m prale? Wi, an wi, m di w si w pa prale. Èske manti mwen si m pa ta prale? Pou kisa m pran la? Misye avèk yon bib nan men, zanmi peye m pou m al lakay mwen. Bon, m gon pyas sou mwen. M panse Bondye t voye woulib la. Se Bondye voye woulib la pou ou, fè Bondye voye lajan pou ou tou pou peye m. Anben ok, men sa w ap fè, ann al mete m kote w te pran m nan. Ki kote? Ki kote? Desann monchè! Ki bagay sa? Oh! Baz. Baz kisa? Kisa Misye k ap ban m presyon la menn. Presyon m ap ban. Mi, misye. Zanmi, pawòl pa pou ou. Tande. Tande misye. Pawòl pa pou mwen. E menm bagay la n ye. Kòman menm bagay la? E menm nou menm nan. Sa sa vle di menm bagay la? M ap fon dòmi la m wè yon pakèt. Zanmi, tande zanmi. Sa k pase? Taksi, chofè taksi m ye. Men moto m, avèk moto m ap travay. Misye jwenn avè m, li pran m kòm taksi, li fè m fon pakèt wout avè l. Misye pa vle peye m. Ey baz, pawòl pa pou ou toujou. Misye mande m si m prale. Èske m pa ta prale? Si m vin la, e pa prale m prale? Kounye a la menm, misye pran m, li vin ansanm avè m la. Kounye a misye. Vwala! Wi menn. Peye m kounye a! M pa fè bri ditou, m pa fè bri anyen. Non monchè. Misye konn kous la deja. Ki kous ou te konn kote m ta prale? Bon menm, m pèdi, m pèdi. Non revelasyon menm. Kote m ap vin kote pou n al evanjelize a? Non revelasyon, m manke pèdi. Kòman non revelasyon an? Nèg sa ki mèt sa vre, ou gen mòd lè w nan lari ap fè psip psip, ou pa prale. M pa prale. Menm bagay sa ki wo la. E menm bagay sa. Ou prale kolòn. Ale baz, w ap gentan konnen, ale kolòn. Konsa l ye? Konsa l ye? M pa ranpli, m pa ranpli sou ou la. Ale, ale, depache w. E vre wi menn. Nèg la mande m si m pa prale, kounya m prale. E mès nèg yo sa ye menm. M kontan kolòn. Gade wout la, ye la, m pa lakay ou sot la wi. Wi menn. Se fè pakèt pa ansanm avè m monchè. Bon woulib wi. W ap mande si bon woulib. E mès sa vre wi menm. M pa di vre. Sa k pase menm? M bliye, m te nan revelasyon menm. M te nan revelasyon. Way! M di sè m dous. Tou kanal nou baz. Ey, kote m pran la, sa m ap fè la m pran tan wi menn. Bon dòmi di, e pa kounya misye ap pale ansanm avè m non. M al pase men m sou moto a. M ta al fè misye tounen al ansanm avè m, m ka pa peye l. Kounya misye manke vide m atè sou moto a wi menn. E wè m wè w la m gon fòs wi. E sa menm si w wè n ap dyèl patnè m. Sa n ap fè? Satan ou pèdi batay. Ou pèdi l, ou pèdi l. Ou pa ladan, Ou pa. Ann ale monchè. Langyèt.